bagay, ou pa di m anyen, bagay. Epi, gade sa. Konsa, ou gen bèl je m la, paske aswè la, plezi li aswè la te vini konsa. Ay pil fanm bagay, pil lòbèy. Kòm la, tout sa li. Hey, hey! Kaka la, non, sa. Non, men, telefòn mwen sa prale, men. Ou gen chans. Ou gen chans. Ou gen chans, se sa. M panse manch pa prale. M panse manch pa prale, bòs la. Ou gen chans. Si m t ap mache a zam, mesye, m pa t ap pran kòb nou. Non, konsa, wè sa, e sou li m viv konsa. E wè sa, sa tèlman pisan, depi m wè, bon, mwen, lè mwen wè, m pral touche mwen sou la, m panse manch pa prale, bòs la. Se nou wè l, Ok, bòs la. M pa wè nou la, kòm nou mete nan men nou. Kòm nou prizon, m ap tann nou. E si n vle ale, bòs la, pa di fè, pa, e si n vle ale. Ya, n ap pale, mesye. Nou mèt ale, nou mèt ale. Kèt, jodi a e fèt mennaj mwen. Men m te bliye bagay konsa, kisa m ta chwazi fè mennaj mwen kado la? Kisa m ta chwazi fè l kado la? Èske m ap kite debon an pou lòt semèn nan m a ba li? M bliye tout bagay, pòch mwen pa gen anyen ladan l. Antoulèka, m prale, m pral lakay li kanmenm pou m ka di l bòn fèt. Lòt semèn m a sere debon an pou li. Si m pa wè Bendjy, m pa bwè, m pa manje, m ap panse a ti gason an. Maten pou apremidi, m tèlman gentan damou ti nèg sa, waw! Gade, m ap dòmi e vizyon ti nèg la m ap fè sèlman. Tèlman m renmen l. Bon, lè m gade, m wè anlè m bon, anba m bon, nan mitan m bon. M pa wè poukisa Bendjy pa renmen m. M pa konn poukisa non. Franchman, m pa konn poukisa Bendjy pa renmen m. M pa konn poukisa Bendjy pa renmen m. M tèlman damou nèg la, m tèlman gentan anvi nèg la, m anvi dòmi a nèg la, m anvi karese nèg la, pase men sou kò m, waw! Gade nèg sa, gade, e vizyon l, vizyon l se nan tèt mwen senpleman. Mwen byen Grasadye, e ou menm? Bon, kòm jodi a fèt mwen, li gade lè sa pou nou pral. Kote kado pote pou mwen? Jan ou konnen, kado pa w la se yon bagay ki apa li, pa vre? Sa ka rive jodi a m pa fè w kado l, men li la de tout fason. Li ok. Apre sa, sa w renmen? Non, non, m poze. Bòn fèt cheri. Mèsi. Mèsi. Apre sa, w ap byen fete? Non. E lakay ou m ta prale, n ale? Non, m pa pral lakay la non. N ap fè yon lòt wout, n ap sòti n pral yon lòt kote. Yon lòt kote! Nou prale, nou pral fete ansanm cheri. Wi, wi. Ann ale. Oh! Chita non, mezanmi, nou fè m sezi. M ap mennen w nan sant sikatris nan rivyè a. Men, oh. Se sa? Sa chita cheri. fè yon ti kanpe non. Sa gen w pale pou kò la? Pitit Bendji, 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 Bendji sou kè m, m pa ka wè ti nèg la, ou konnen mwen menm. Non, bay Bendji sa la toujou. Ban m di w yon ti bagay. Ah! Frè Bendji? M byen tonbe, mèsi delivradè. Frè Bendji wi. Frè Bendji! Epi frè Bendji m ye, yo pa fè m fè prezantasyon pitit. Pou jan, e pa de, gade pou jan m t ap panse a Bendji la pitit. Bon, lè w ap di sa, bon m konnen w piton ye. Vini non pitit. Sa se mennaj mwen, li se frè Bendji. Djila. Djeya. Mwen se Bondji. Waw. Sa vrèman fè m plezi paske m te tèlman ap chache Bendji. Chita, chita, chita. E m tande m wè m tonbe nan men frè Bendji a. Waw pitit, m pa konn nan ki fason pou al ede m. M panse ou ka twouve w nan sitiyasyon menm jan avè m. Ou konn wè jan w renmen yon moun, jan w anvi avè moun sa, jan w anvi pran sant kò l, ou anvi kole bouch ou a bouch li, epi pou wè moun sa ou pa ka jwenn li pou fè tout sa yo pou li. Waw, anfen. Oh, ou serye? Serye, m renmen l anpil, m ap fou pou li. M pa fin kwè w. Poukisa w pa kwè m? Silvouplè, si w kapab, mennen m lakay ou. Mennen m lakay ou pou m ka wè l, pou m ka touche l, pou m ka pran sant kò l. Bendji se frè m li ye vre wi, men m pa vle pou m ta mennen nenpòt moun lakay la al kote misye a epi lè apre de twa jou. Talè cheri, ou sitire anpil. Bon konnen Bendji gen madanm, madanm Bendji ap viv avè l de twa jou lè l fè dewa ou gentan dakò pou mennen Dji a lakay li a cheri, ou sitire anpil. Bon cheri, sa ka rive, mwen Bendji pa t fè. Ou ka fè m sa tou, ou te ka fè m li tou, ou te ka fè m li tou, si w aksepte. Ok, mi ou konn sa, mi ou konn sa, ou te ka fè m sa tou si w aksepte pou mennen Dji a lakay Bendji ou te ka fè m li tou. Èske li te di m sa cheri? Li pa di sa, men ou konnen ke li gen madanm, madanm li ansent pou li. Ou menm ou te di m sa. M pou te di w sa. Monchè, ou pa raple w? M pa konn anyen de bagay afè Bendji paske Bendji pa t reprezante m a pyès moun. Ok? Donk, ou p ap ka mennen Bendji, ou p ap ka mennen Dji a lakay Bendji. Dayè, aprè m kwaze ansanm avèk ti dam nan pou jan ti dam nan pale, m tèlman antre nan pitié pou li, m p ap ka aksepte bagay sa fèt. Bagay sa p ap vin fèt la. M p ap ka mennen l lakay li menm, menm, menm. M p ap pran sa nan men w non cheri, m pale w. Ebyen, jiska mentnan, e lakay Bendji m ap mennen l, e pa lakay ou non. Dayè m gentan renmen nèg la, pawòl nan bouch ou pa ka fè m kite l. Ou mèt di sa w di, m ap toujou avè l e m ap toujou damou l. Ok bouzen, m ap fè madanm Bendji bat ou, gade pou wè. E deja m p ap kapab, m p ap aksepte yon bagay konsa. Dayè m gentan pale Dji a, m bouke pale Dji a deja. Men nan ti nèg la kwaze avè m, ke l ap soufri pou li depi lè l ansent lan, Bendji pa okipe l, menm yon grenn rèd Bendji pa achte pou li. Kounya pou w al dakò fouye Dji a nan kòlèt Bendji. Fè w konn sa trè byen. Ebyen cheri, ou renmen m, ou renmen Bendji tou? Non m pa renmen Bendji, men tout, tout pwoblèm yon fanm se pou yon fanm li ye cheri. Si w aksepte pou mennen Dji a lakay Bendji, ou menm w ap fè m plis. Ebyen tout pwoblèm yon fi se pou yon fi, tout pwoblèm yon gason se pou yon gason, ok? John, pa okipe e Chilove ta, tande. E konsa Chilove ye, Chilove pa konn lè de moun renmen, li pa konn sa kès ke le vle di lanmou. Li pa konn lanmou m gen pou Bendji a. Si te konn lanmou m te gen pou Bendji a, li pa t ap janm pale jan l pale a, tande. Pa okipe l. Ah, cheri ou pa byen bay kò pwoblèm, ou pa byen enkyè. Bendji pa t fè reprezantasyon pou l te vin di ke fi ansent pou li. Bonswa mesye dam. Bonswa cheri. Oh, Nou la nou ye. E m pa janm wè w. Mwen la cheri m poze. Banm di w. Vini m pale w non silvouplè kòkòt si sa pap deranje w cheri an palan pou m ka kontinye pale avè w de sa ke mwen tap pale ansanm avè w lan. Pa gen pwoblèm cheri ou mèt pale. Pa gen etranje la ou ka pale cheri. Vin non cheri paske m wè gen moun kote w lan m pa vle moun konn de kisa nou pral pale si l tap pi bon pou ou petèt ou ta vin kote m pou nou te ka pale dakò. Ah byen ok cheri pa gen pwoblèm. Nou vini, nou pral pale avèk demwazèl la. Ala ale non cheri. Ale non. Banm fè chita yon ti poze. Bon cheri dim non, sak pase? Pitit, jan w te tande m t ap pale w lan, jiskaprezan mwen poko janm ka wè Bendji. Mwen rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. Ou konn sa k pi mal lan? Bendji pa t prezante m okenn fanmi l anyen. Li pa t prezante m okenn fanmi l, li jis nou te ansanm, sèke mwen renmen l, nou te ansanm epi nou te vin ap viv nan kay ansanm jiskaprezan li menm vin arive ansent pou li. M pa janm tande Bendji. Depi jodi a, m konsidere w kòm bòfrè m malgre Bendji pa t prezante m. E konsa m te kapab rankontre w pitit. Ou serye? Wi. Waw, ou bon konsa. Ou ka pran san ou bon konsa. Men m sa kanmenm, paske m renmen pou Bendji. Sa ka rive ou renmen l epi. Epi kisa? Epi li jis pa renmen w? Ah! Non cheri, l ap renmen m non. Li pa ka pa renmen m paske m renmen l, paske m vle l. E li m vle l. Wi, jan m di w lan cheri. Jiskaprezan m pa ka jwenn li, m rele l. Jiskaprezan menm lopital m poko janm ka ale. E se mwa k ap mache. Cheri, m pa konn sa pou m fè ankò, m pa jwenn Bendji. E di nou t ap fè rechèch la pou mwen, m pa konn si zanmi. Menm zanmi l lan ki rele Sonsonn nan, lè m rele Sonsonn pa rele m ankò tou pou l ta ban m kèk enfòmasyon sou li. Nou yon kote serye mabout, m pa konn sa pou m fè ankò. Depi gen yon gwo kay k ap fèt yon kote nan yon zòn, sa yo rele edifis lan, li menm. Men ou konnen se yon travay konstriksyon li ye. Li te di m ke te gen yon moun ki te rele l nan travay la la vre, men m pa t ko konnen, m konn kote a trè byen cheri. Men sa m ap fè pou ou. Jis demen si Dye ve, vè 2 zè, m pral lòt bò a pou m wè. Depi m wè misye la, m ap ba l yon kou sipriz. Ou konn sa m ap fè cheri? M ap fin al gade, mwen p ap kite l wè m non. Dekwa lè m mennen w ale lòt bò a, mwen menm m p ap pa konn sa pa konn si se mwen menm. M ap mennen w ale, epi m ap fin frape baryè a, epi m ap ekate, m ap fè bak. Lè li menm, li parèt, epi l ap jis wè se ou menm ki parèt sou li. Epi lè l parèt sou li, w ap chache yon jan ou antre, ou pou konvenk mari w. Chache yon fason pale avè l, ba li bèl ti lanmou, bon ti afeksyon. Ou konnen sitou nan moman sa la, ou ansent, se ou menm ki pou chèche bay nèg la bèl ti lanmou, bèl ti love, pou chèche ba l afeksyon. Paske e pa sa w ta fè, se pa flate ou te ka flate moun nan vre. Men ou konnen depi w te gentan ansent lan cheri, ou gentan anba, ou gentan antò. Èske w konprann mwen cheri? Jis demen si Dye ve, mwen pral chache òganize kote a depi se la vre epi m ap fè w ba l yon kou sipriz pou al lòt bò pou okipe mari w epi se tou cheri. E menm si ke li ta gon ti feblès pou l pa ta renmen m, m panse kote mwen rete ansanm avè w la, m panse ke ou gentan renmen m pou bèl sa. A ti konsèy ou pral ba li pou mwen, m panse l ap vin renmen m plis si l pa ta renmen m. Sa ka rive m ka ba l yon konsèy pou ou, sa ka rive tou m pa ba li. M pa t ap sitou pa ba li, m t ap sitou ba li l paske m gentan damou nèg la e m renmen l. Paske m tande mennaj mwen di yo l gen fi ansent pou li, bagay sesi, bagay m pa t janm konnen. Sa k pou di si pitit la se pou li. Epi timoun li ka gon ti kaka sanzave nan vant li, li jis di e pou Bendji, li ka renmen estil Bendji, li renmen fòm li, li ba li. Men li kapab se mwen menm k ap madanm Bendji. Antoulèka, n ap gad pou nou wè kijan n ap jere sa. N ap gade pou nou wè, m ta swete ke nou rete an kontak. Osinon mennen m lakay ou, sa ap fè m byen anpil. Ouff! Di m, sa w fè Soso? M pale avèk ou nan non. Woy, baby, pa di sa. Ou pa konn moun nan pa ka konn pale mal konsa cheri. Se li menm ki manman pitit Bendji a. Sa w di konsa? Wi, se li ki manman pitit Bendji a, cheri. Ou pa wè l ansent? Se li. Kòm ti frè sa m te konn ti frè sa m te pale. Genlè, m pa konprann. Epi si se pawòl manman pitit Bendji, se pa yo ka fè m rive. Ok, cheri. Poutèt mwen m pi gran pase Bendji. Si Bendji pa t di m te gen yon fi ansent pou li, e pa ou menm k ap di m Bendji te gen fi ansent pou li. Non, cheri. Sa k pou di e pa konkou nou fè, nou pa. Rezon ki fè m di w sa, cheri, rezon ki fè m di w sa, paske yo di, èske m fin pale avèk tripotay mwen? Se pa konplo nou fè, nou bay vant lan cheri. Moun sa yo renmen lontan. Si Bendji pa t prezante li tou deja, pa t chwazi prezante w li. Sa ki vin fè met moun sa yo nan divizyon, se koz vant lan. Ebyen, li te prezante w li? Wi. Si l te prezante w li, m pa konn. Vin pale de piken parèy ou. Wi, m fin pale de li. Sa k genyen? Sa pike w? Tout jounen se madanm Bendji, madanm Bendji, madanm Bendji. Ou pa t konn Bendji te gen mennaj? Si se yon plimen w ap bay Bendji, bay li. M ba l yon plimen, oh, sa pa fè w mal? Tout jounen se madanm Bendji, madanm Bendji, madanm Bendji. Franchman, m pa ka wè l. Anyen fanm sa k pase la. Wi, li menm menm wi. Sa w genyen? M gen pou m kontre avè l. Oh! Sa w vle di? M gen pou m kontre avè l. Sa w vle di pa la? E poukisa l te rele w pou ta jis, pou ta fè tout palabèt sa yo? L ap pale avè m, ke l pa janm wè Bendji, jiskaprezan l pa ka al lopital, Bendji pa pran pou l fè ni anyen. Lè l pa mouri. Kòz se ou menm, ou menm ki kwè sa, ou kòmanse pran tèt Bendji. Lèd deja. E pou yo chache kèk manman bèf pou yo tire. Oh! Cheri, ki bagay w ap pale la? Fè li dja, li fè.